Hello, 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 mes amours. Yon gwo bonswa pou nou tout. Zanmi m yo, se yon okazyon, se yon privilèj jodi an pou nou fè yon ti pale ansanm avèk tout zanmi Chanèl Z Original. Kòman nou ye? N ap kenbe, n ap lite avèk Jezi. Nou di mèsi avèk tout ansyen abòne nou yo e nouvo abòne ki apèn abòne, nou di yo mèsi. Ou menm ki prale abòne, k ap pataje, k ap kòmante, k ap like, nou remèsye w paske ou fè sa e ou pral kontinye fè sa toujou. Kèlkeswa kote w ap ou pral tande videyo sa, pataje l avèk yon zanmi, yon fanmi, pou kapab wè li. Se trè enpòtan pou nou kapab pataje, kòmante, like. Mwen vini avèk twazyèm pati lavi Jozèf. Vi kretyen, kretyèn, li pa fasil depi w pran desizyon pou w mache avèk Bondye, w ap rankontre anpil difikilte. E bagay yo p ap osi fasil pou ou, jan yo fè nou kwè l la, depi nou vin nan Bondye, pa gen soufrans, pa gen kalamite, s on lavi etènèl, nètale. Li pa konsa, jan yo fè nou kwè l la. Lavi kretyen an answa, li pa fasil menm, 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 menm. Li pa fasil menm, menm, menm. E se rezon sa a ki fè ke nou di ou, lavi Jozèf answa pa t fasil pandan l t ap viv nan mitan frè l yo, yo te leve kont li, yo te kanpe kont siksè li. Men Jozèf te konnen ak ki moun l ap mache. Se sa ou bezwen konnen, sè m, frè m. Ou bezwen idantifye avèk ki moun w ap mache. E se konsa, lè w fin fè eksperyans avèk Bondye, nenpòt sa w rankontre sou wout la, w ap kapab simonte l. Poukisa? Ou fè eksperyans avèk Mèt la deja. Jozèf, nan enpas ke l te ye avèk frè l yo, se frè Jozèf yo ki pa t konnen ki gwòsè Bondye Jozèf t ap sèvi, men Jozèf te idantifye Bondye l la. An rezon de eksperyans ke l te fè avèk mèt li, li te idantifye s on gwo Bondye l ap sèvi, e yon Bondye ki pa konn pèdi batay, yon Bondye pa gen defi pou li, yon Bondye pa gen anreta pou li, li se Bondye. Men frè Jozèf yo te panse Jozèf se te yon timoun piti, se yon moun ki pa gen granmoun, li pa gen gadò. Men Jozèf li menm, li te konnen li te gen yon bon gadò, asavwa Jezi Kris le Mèt. E se nan li li mete tout konfyans li, paske pawòl Bondye di moun ki mete konfyans nan li, menm lè l ta fè fo pa, fo pa vle di menm lè l ta tonbe, men lè l tonbe, li p ap rete atè, l ap leve kanmenm, paske l ap sèvi yon gwo Bondye, yon Bondye tou pwisan. Men frè Jozèf yo, yo te vann Jozèf. Yo te panse ke tout est fini. Yo p ap kwaze ak Jozèf ankò. Men Bondye t al prepare Jozèf. Preparasyon Jozèf la, nan moman matir, nan moman mizè, nan moman soufrans ke l t ap pase kòm esklav, nan prizon, tou sa. Men, zye Bondye te sou li. M pa konnen, ou menm ki nan yon moman difisil, ou te ka met nan tèt ou Bondye lage w. Mwen vin di w non, Bondye pa lage w, chemen an. wout la, se konsa l trase. Si wout lavi ou se konsa l trase zanmi m, ou pa ka fè anyen non, dakò? Se kite moman an frape, ou kriye nan desepsyon an, nan konminezon yo fè sou do w la, w rele, men gen mèt la wi k ap vini. Mèt lavi a ap vin konsole w tande. Menm jan Bondye te pote konsolasyon pou lavi Jozèf. Glwa a Jezi.